lè m te kòmanse rantre nan kilti ayisyèn, se yon moman m te tris nan lavi m, m te avèk yon fi, epi fi a twonpe m, li kite m. Epi, m te rankontre avèk yon nèg ayisyen, li montre m pale kreyòl, li voye mizik ba ou, li voye ba mwen, I'm doing fine. Depi moman sa m pale kreyòl, bro. E premye mizik mwen tande tou wi. Se vre? Nou konnen, nou konnen I'm doing fine la se yon vrè istwa. Ah, sa pa se, sa, sa pa etone m wi. Wè, si w wè, si w wè nan videyo a, se yon vrè istwa. Pi bèl mizik, pi bèl mizik souvan se mizik ki vrè istwa. Li ta fè m, m pa t gen kòb, m pa t gen lajan. Se l kite m paske m pa t gen lajan. Epi apre sa m rekòmanse a zewo. Wow. I'm doing fine kounya. I'm doing fine. Mwen ta panse lavi mwen ta pran fen. Oh, m tèlman renmen sa. Yeah. Yeah. Chante non Ti Blan, chante non, chante un ti. Bon, m nan gripe, m gripe, m pa ka fè m non. Mwen menm m konn danse, m pa konn chante menm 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 menm. Pa janm eseye. Nou pa eseye? M ap fè w wont.